Bonjou, bonswa, ti zanmi YouTube yo. Kòman nou ye? Jodi a m kontan antre lakay nou, se yon plezi pou mwen, nou pral fè yon ti pale, nou pral dyaloge, nou pral pale koze n bezwen. M kontan anpil, mèsi ak tout zanmi, tout fanmi ki deja abòne, mèsi a ou menm ki deja monte tren an pou nou fè wout la ansanm, paske nou gen yon vizyon, nou gen yon goal, sòf ke pou nou pale. Nou ouvri, nou fè chanèl sa, se pou mwen menm avè w, pou nou ka diskite, pou nou pale, pou youn ka konn lòt plis, sa w panse? Panse li enpòtan. Ke m panse ke plis ou konnen m, plis mwen konnen w, se plis ke nou, m ap konn sa m fè w p ap, pou ki k ap deranje w pou m pa fè l, m ap konn sa pou m pa fè w tou. Ou menm tou w ap panse menm jan avè m tou, w ap konn sa w dwe fè m ak sa w pa dwe fè m. Konsa n ap gen yon lòt sosyete, n ap gen yon lòt peyi, n ap gen yon lòt jenès, n ap gen yon lòt kantite de moun ke nou gen bezwen nan peyi sa. Mèsi anpil ak tout moun ki deja abòne. M ap di w yon bagay. M ap tounen apre poz lan, ou konn sa pou w fè deja. Abòne, klòch notifikasyon epi n ap fè wout la ansanm, sa w panse? M ap tounen apre poz lan. Il n'y a pas de sot métier. Men se avè l timoun yo al lekòl. Se avè l lwaye kay la peye. Chaba! Gadon biznis. Miami pa ka responsab li. Gadon biznis. New York City pa ka responsab li. Gadon biznis. Ayiti pa ka responsab li. Gadon biznis. Mèsi ankò, m tounen pou la pli bèl, m tounen ankò pou pi bèl, pou nou vin pale. Pou nou pale, n ap toujou jwenn yon bagay kanmenm pou nou di antre nou. N ap toujou jwenn yon bagay pou nou pale antre nou, paske mwen menm avè w, nou sèmante fòk nou pale. M sèmante fòk nou pale ansanm, fòk nou jwenn yon bagay pou nou diskite, fòk nou jwenn yon bagay pou nou pale ant mwen menm avè w. L ap toujou ret jan l ye a, nou p ap chanje. Menm lanmou an pou ou, menm respè a pou ou. M gen menm respè ak menm lanmou an pou ou, ou konn sa deja. Ou se yon pakèt bagay nan lavi m san w pa rann kont. Sa w ekri yo, kòmantè yo, like yo, sa ede m viv, sa ede m grandi tou, sa ede m panse yon lòt jan. Sa montre m ke travay la pa pou kò m, m gen w avè m pou nou ka al pi lwen. Mèsi ankò avèk kòmantè yo. Ou ka toujou al tcheke m sou Instagram, ou ka toujou al tcheke m tou sou TikTok, konsa w ap jwenn plis bagay pou nou pale antre nou. Ou dakò avè m? Jodi a m gen yon bagay m anvi pale. Jodi a m gen yon bagay m anvi pale ke souvan, lekòl pral ouvri demen si Dye ve, byento la, lekòl pral ouvri Ayiti, nan peyi ki aletranje yo, m kwè gen lekòl ki gentan ouvri, gen lekòl ki pral ouvri tou. Men jodi a nou vle vin pale de yon bagay ki se reyisit. Kilè w reyisi nan lavi? Èske w reyisi se lefèt ke w gen yon metye? Èske w reyisi se lefèt ke w gen yon bèl kay? Èske lè w reyisi se paske ou gen yon bèl machin ke w te reve genyen? Èske w reyisi se kisa li ye pou mwen menm? M panse ke tout reyisit se yon goal li ye. Se yon kote w vle soti A pou al tèl kote, men nou chak, nou tout pa ka reyisi menm jan, nou tout pa ka wè l menm jan, nou tout gen yon fason ke nou wè l. Ban m eksplike w yon bagay, jodi a m vle pale avèk anpil jèn ki pral al lekòl demen si Dye ve. Gen jèn ki pral nan inivèsite, gen jèn ki nan lekòl klasik toujou. Men m anvi di w yon bagay. Toujou fokis, m pral di sa fò. Rezon si ke w reyisi nan lavi se lekòl li ye. Yonn nan rezon si ke w rive nan lavi se lekòl. Sa pa gen kou chans ladan l. Sof ke m konnen an Ayiti se vre, menm lè w tande tout bagay, menm lè w tande elèv pa sesi, nèg a sot nan fakilte a, li pa jwenn travay, men pito l konsa. Sa se konsèy m ap ba w. Imajine w yon nèg k ap soufri ki pa konn li, konparativman yon nèg ki pa konn li ditou, w ap 10 milyon fwa pi mal ke nèg ki konn li deja, malgre l pa ka jwenn travay, men l ap debouye l kanmenm paske ak sa l aprann, l ap jwenn yon kou kanmenm, l ap jwenn yon bagay kanmenm pou l fè. Se yon fason pou m ankouraje w al lekòl. M ankouraje w pran lekòl ou trè o serye. Se vre, pa okipe moun k ap di w limenna bay, sesi se lòt bò, kale kò, fè grimas, vann vant ou, vann tout pati nan kò w sou entènèt, sa pa pral mennen w pyès kote, sa pa pral fè w reyisi tou. E sa pa panse l pral fè w reyisi. Dèfwa w pa rann kont, ou konn gen lajan w pa reyisi tou. Paske, lè w konn fè lajan nan move, se vre, yo pa pral mande w kote w jwenn kòb. Youn nan bagay ki genyen, lajan pa gen koulè, l pa gen gou, yo pa pral mande w kote w jwenn, ou fè kòb, ou fè kòb ou jan w jwenn. Men kounye a la konsyans ou pral mande w èske w reyisi ou pa. Paske imajine w, w al vann yon fanmi, w al vann yon zanmi, oubyen w al fè yon bagay zak malonèt pou w gen kòb. Ou gen kòb la. Men ou pa janm anpè vre, ou pa janm ka dòmi anpè paske ou toujou gen yon sizyèm sans k ap anmède w toutan, ou toujou gen yon sizyèm sans, ou toujou gen yon twazyèm èy ki toujou ap. Menm lè w nan fènwa l klere sou ou, fon fason pou l di w hey, nan kondisyon fè kòb la. W ap ouvri kò w sou moun, w ap ouvri kò w sou menm sèvant lakay ou k ap fè kòb li a onètman paske li menm li vin travay avè w, li vin lave, pase sesi. W ap ouvè kò w sou jeran k ap ouvri baryè pou ou, k ap koupe zèb yo. Ou koupe zèb yo, w ap monte sou yo, lè yo koupe zèb yo, ou voye dlo sou yo menm si w ranse. Men sof ke yo menm yo onèt, yo fè kòb yo a pwòp. Avèk konparativman ou menm ki big boss la, ki gen kòb la k pa ka dòmi. Yo menm yo dòmi chak swa, men m ba w defi ou menm, menm dòmi ou pa ka dòmi. Yonn nan rezon k fè w pa ka dòmi, se paske kòb ou a tèlman mal fèt. Bon, an nou pase sou sa pou moun ki fè kòb yo mal. mal ou pase kòb ou fè sa w vle avè l, se la pou w fè sa w vle avè l. Sof ke rezilta a pral pou ou. Ban m pale pou jèn ki lekòl yo, jèn ki konte, ki konnen ke yo ka rive, jèn ki panse avèk yon avni, jèn ki panse ke lavi yo pa oblije ret kote li a. Ban m di w yon bagay. Pa kite pyès moun k ap dekouraje w ke pa al lekòl. Pa kite pyès moun k ap di w gen yon bèl fòm tou. Pa kite pyès moun k ap di w gen yon six pack, brother, pa okipe moun, w ap jwenn yon fanm la, yon fanm k ap okipe w. Frè m, pandan l ap okipe w, toujou panse ke lè moun nan ki finanse, se li k ap gouvène. Pa janm bliye sa. E nou ta sipoze gen ògèy kòm gason pou n pa kite moun vin betize nou konsa. Ou menm tou jèn fanm. Nan Mexico, l ap finanse, l ap gouvène. Pa bliye tou menm nèg sa demen si Dye vle l ka mete w nan kay la tankou yon popetwèl, l ap wonfle w, l ap bat ou, l ap derespekte w, l pa pran w pou anyen. Paske w pa gen anyen nan sèvèl ou, 1, dezyèmman, se li menm k ap ba w. Sa vle di de ata gaz nan mòd moun yo. Menm ata gaz se li menm. Sa vle di kòmanse de pwent zòtèy ou rive nan mitan tèt ou, ou depan de li. Se yon fason ke demen si Dye vle l ka derespekte w. Se yon fason ke l p ap pran w pou anyen. Dèfwa ke sa w pa rann kont, lè ke ou menm tou w al lekòl, ou gen metye, lè sa a nou ka pale, lè sa a nou reyèlman 50-50. Paske, atansyon, ou gen dwa gen plis kòb pase m, ke mwen se yon pwofesyonèl, demen si Dye vle m ka bay tèt mwen. Ou pa la m ap viv, ou la m ap viv tou. Se yon fason, m p ap diminye moun k ap fè komès sesi, manman m, manman m, manman pa w, grann m, grann pa w, komèsant yo te ye, se sa yo te konn fè, se madan Sara yo te ye, pa gen anyen anòmal nan sa. E m gen enpresyon se rezon ke yo pa t vle pou nou antre nan menm domèn avè yo ki fè n t al lekòl. Men ou menm ki pran lekòl ou kòmsi tankou yon bagay jwèt, ou pran lekòl ou, a, lekòl pa bay, lekòl pa bay. Lè w di m lekòl pa bay, sa k bay? Èske se mache kanpe sou twotwa la oubyen ret sou entènèt la vann kò toutouni pou jwenn yon gason ou panse se sa k bay? Non. Ou reyalize ke lavi w ap pase konsa, lavi w ap pase trè mal. M vin di w jodi an, efò manman w ap fè yo pou lekòl lan, pran l trè o serye. Efò paran w ap fè pou lekòl ou, pran l ekstrèmeman o serye paske sa konte anpil nan lavi w. Pa gen pi bèl bagay, pa gen pi gwo bagay konsa. Lè w gade w wè, m pral eksplike w yon bagay ke w pral pa dakò avè m. M pa gen pwoblèm non yo joure w bouzen. It's ok yo di w bouzen. M pa gen pwoblèm yo joure w ou se yon gason malpwòpte. Men sof ke m vle ke yo mete yon tit bò kote l. Lè y ap di w yon bouzen, y ap di a, se yon enjenyè bouzen wi. M pa gen pwoblèm ak sa. Y ap di w se yon bouzen, y ap di sa se yon doktè bouzen wi, sa se yon sekretè bouzen wi, sa se yon agwonòm bouzen wi, sa se yon avoka bouzen wi. Kòmsi m pa gen pwoblèm ak sa. Men sof ke yo mete yon bagay bò kote l. Sa se yon diplomat bouzen, sa se yon elektrisyèn bouzen. M pa bezwen konnen. Men sof ke pandan y ap di w bouzen an, make sure ke yo mete yon lòt bagay kalifikatif ke de bouzen y ap ba w la. Sa vle di yo pa sèlman di w bouzen sal, men yo di w bouzen pwofesyonèl. M pa gen pwoblèm ak sa. Devan w pou ou fè sa w vle avè l. Kè m, frè m, frè m, gigit ou pou ou mennen l kote w vle. Men sof ke m anvi di w, m anvi konseye w, make sure w mete yon bagay bò kote l. Make sure w mete yon metye bò kote l. Make sure w mete yon bagay. Lè moun nan ap derespekte w, lè moun nan ap pale avè w, li gen yon jan l pral pale avè w, li gen yon jan l ap trete w paske, bon, sa k pi rèd la, depi w gen metye, depi w se yon gran pwofesyonèl, menm lè w te sa, sa w rele bouzen, yo pa anvi di w bouzen. Y ap jis di, ah, se yon gran limenna li ye. Ou wè nyans ki genyen, yo plis anvi rele w gran limenna ke yo di w bouzen. M pa konn kilè moun bouzen tou. Sa se yon fason pou m di avèk nan langaj vènakilè sa moun yo itilize souvan, jan y ap di a. Men pou mwen menm, m ap di w ke pran ane sa a, pran lavi w oserye. W ap aprann nenpòt ti metye li a, pran l trè oserye. Pa janm gen ti metye paske l ap ba w manje, l ap mennen w kote w. Si w etone, ou gen yon jan sou may ou, sou tèt ou, byen dispoze, pa etone, w ap fè tout sa w vle ladan l. M vle di w, reyisit ou jodi a depan de ou. Se vre, ou te gen dwa panse reyisit ou se gen yon bèl machin, men l ap kraze men. Reyisit ou se gen yon bèl kay, nenpòt malè ka rive. Sof ke m anvi di w ke fè sa ki fè w blen, pi byen, fè sa ki fè w plezi, fè sa ki ou retwouve w anndan l, fè sa ki ke w reve fè. Men sof ke m vle w reyisi. Fè l, fè l byen. M anvi w reyisi. M anvi wè demen si Dye ve, lè w gad pase w, lè w gade mizè manman w te konn ap pase, se chabon l te konn ap vann pou ka moun ou ye jodi a pou w gon fyète. M anvi defwa lè w ap gade pou wè papa w se bourèt li te konn pòte, li te konn pote jodi a pou w gon fyète. Sa vle di mwen anvi di w, yonn nan mwayen pou pi byen reyisi nan lavi se lekòl. Pa kite moun k ap ba w manti. Gon ekip moun k ap blofe w sou entènèt la, y ap di w entèl rive nan di betiz, entèl rive, pa okipe w. Li pa rive vre, l ap rive nan yon wout li kanpe l bloke. Men ou menm si w vle ale nèt, yonn nan mwayen se al lekòl. Bay lekòl ou anpil enpòtans, fokis sou etid ou. Se pi bèl bagay ki genyen. Nèg ou wè k ap fè w pa vle al lekòl, k ap fè w rete toutan, swa nan telefòn, swa toujou nan bal, swa toujou nan klèb la, pa okipe w. Lè l bezwen fè yon relasyon serye, l pa pou menm. M vle w retni sa. Lè l bezwen fè yon bon relasyon serye, l p ap janm ou menm. Se yon fason m anvi di w, fokis sou rèv ou, fokis sou ou menm, fokis sou etid ou. Yonn nan pi bon mwayen pou reyisi nan lavi a, se lekòl. Pa kite pyès moun k ap ba w manti. M kontan, se te zanmi w, se te frè w Kenzy B. M kontan avè w. N ap ba w randevou pou yon lòt lè ankò, sou menm paj YouTube sa a, pou nou pale de yon lòt bagay. Lekòl ouvri, mwen swete nou bòn chans. M swete nou ane eskolè a ale byen pou nou. E sonje, fokis sou etid ou. se sèl mwayen pou moun respekte w. E se sèl mwayen pou sosyete a ba w valè.